Wow, babe. Wow, kòman w ye menm? M anfòm. Wow, ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Aha. Depi dat m ap tann ou la, m ap tann ou lontan wi. E vre? M pa t panse sa non. Bon m di w, kote w jwenn avèk bagay sa w te fè a? M ap dòmi a bagay la m ap panse wi. Cheri, m p ap ba w manti, m pa ka pè di w se fwa. M tèlman renmen w anfèt. Malgre w wè m degoutan, men m pa ka viv san ou. So, lè m wè ke m sou pèdi w vre, m ap rele w, w pa pran apèl yo, m vin pa gen lechwa, kisa m fè? Oh, Maken, ou vin wè m? Oh my God. Ou fè m bèl wi. Mèsi, ou menm tou ou bo tou wi. Antre non, m te twò anvi wè w, vin chita. Mèsi. Kòman w ye menm Ashley? Mwen trè byen wi, e ou menm? Bon, mwen anfòm wi, gras a Dye. Ou vrèman bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Bon, mèsi. Apre sa, di m kòman tout bagay te ye. La m di yo konsa, men kisa y ap fè, m bay, m tou ba achte mayo an, tout bagay sa. Ou konnen m pa ka pèdi w. Ah cheri, m te byen anvi sa cheri. Wouch, m pa konn kijan m t ap fè san ou. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. M pa ba w manti, m renmen w anpil. Mwen menm tou, m renmen w. Anfèt, m te gen yon ti kado pou ou wi. Kisa? Kenbe m wè. W ap fèmen zye w wi. Ok. Ok. Ouvri zye w. Oh, mèsi, mèsi cheri. Ah, bon, m tache l pou ou, baby. Pa twò fò non. Kot sa m pa ta ka mete a? Ah, ban m wè si l fè w byen. Waw, fè yon ti bizou pou mwen. Waw, ou tèlman bèl. Mèsi. Anfèt, m pa ba w manti, se vre. M gen enpresyon yon lè deplase youn nan etwal ki nan syèl yo pou m kapab just pran w, pou m mete w nan plas li, pou w kapab ap briye pou tout lemonn ap gade w. Mèsi cheri. Di m non, ou santi w prè Ou pral fè ti sòti ansanm avè m? Wi, pa gen pwoblèm non, men m pral fè yon ti makiyaj anndan. Ebyen ok, degaje w, m ap tann ou. Dakò. Pandan Ashley fè yon ti vire la, ban m eseye rele Darline la, Darline t ap pede t ap pede sone m la paske pou m fè l konnen m te sou moto paske si m pa rele l Ashley Ashley vrèman jalouz gen dwa vin rele m la vin ban m pwoblèm la menm ban m eseye rele rele Darline la pou m ka fè l konnen. Anfèt, m anvi ba w yon ti flè. Ou konnen, pa gen nèg ki pi womantik ke mwen. Flè sa pou m te di cheri. Ouf, anfen. Se pou ou. M renmen w anpil. M renmen w tou, Clay. Ok, ok, ok. Alo Darline. Kòman w ye cheri? Bon, mwen anfòm wi, e ou menm? Ah, ok, ok. Talè an sou wè w pa t jwenn mwen lè w t ap rele m nan. E mwen te sou moto, mwen te sou moto, m t ap rive yon kote la. E sa k fè m pa t ka pran apèl la wi. Ok, ok. Apre sa, di m non, tout bagay anfòm pou ou? Ok, ok, ok. Mary, ou konnen, depi m tande vwa w, ou pa ka pa fè m souri. Ou konnen, ou konn kòman m renmen w. Men non, m gon kesyon pou m poze w wi. Paske gon bagay m pa ka konprann. Paske, se ou menm ki pou ta esplike m sa wi. Men, di m non, Se anpoul ou te limen dèyè m oubyen limyè? Paske m pa ka konprann kòman ou fè m damou konsa menn. M pa ka konprann. Depi w wè m tande vwa w, ou gentan fè m kanpe pou ou wi. Wi. E depi w wè sòlda a kanpe, li anvi pou bò kou l ap tire po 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 po! Anvi tire w wi. M pa ka konprann depi w wè m tande vwa w. E talè, talè, m ap rele w talè, tande, m ap rele w talè. M ap rele w talè. Marckens, Kiyès la w tande l ki fè w kanpe w anvi tire popo w la? Non, e pa anyen non, cheri, e pa anyen. E pa anyen? Se pa zam tout bon, non. Kòman e pa zam tout bon? M tande w ap pale w di depi ou wè l w anvi tire w popo w? Non, non, e pa zam tout bon. Anben, e pa nan kay mwen tande, mete w deyò isi a. Isi a pa gen kote pou vin tire la, tande. Mete w deyò, mete w deyò.